Èske w te konnen granmoun pa sèlman vle di soti lè w vle, rantre lè w vle, bwè alkòl ou jan w pito, peye bil ou, etsetera. Granmoun genyen lòt aspè sa ki sipè enteresan ke nou pral wè. Granmoun vle di tou ou gen abilite, kapasite avèk resous ki nesesè pou fè de seri de aktivite oubyen akonpli de seri de bagay ke lè w t ap grandi ou te toujou vle fè yo, men petèt ke paran w, gadyen w, moun ki an chaj ou pa t gen ase mwayen oubyen yo pa t wè nan vizyon sa ke ou menm ou te genyen. Pa egzanp, mwen menm avèk enstriman batri, m te toujou konn vle jwe batri. Sitou lè m kòmanse tande konpa e ke ou tande kalte mèvèy sa k ap kase anndan yon mizik epi k ap sonnen nan zòrèy ou, m te toujou vle pou m te ka repwodui menm son sa. Paske vrèman, san batri pa gen anyen, pa gen djaz, pa gen blues, pa gen anyen, pa gen konpa. Malerezman, an grandisan, paran m pa t pataje menm vizyon. Men se pa yon pwoblèm, se pa yon blam non plis pa rapò a yo menm. Se jis ke chak paran gen yon fason ke yo wè, chak fwaye gen yon fason ke yo wè kijan pou yo leve pitit yo, avèk ki prensip, ki valè, epi ki skills, ki konpetans tou ke yo kapab atribiye a timoun sa. Donk, pou mwen menm, yo pa t wè ke batri an te pral sipè enpòtan pou mwen, donk pa t gen bezwen pou al envesti ladan. E ou menm tou, petèt ou gen yon pasyon tou, petèt si se dans, si se aprann fè penti, aprann fè tablo, aprann, oubyen èske se potri, èske se pwezi, èske se stand-up comedy, èske se komedi, èske w se yon komik ne, ok, èske w ka bay blag, èske petèt ke ou vle fè yon lòt aktivite, yo pa t janm vrèman enterese a li, yo pa t pataje vizyon an, e jounen jodi an, ce sont des passions ki vin refoule lakay nou, ki vin fè ke nou santi bon. Piske yo pa t apiye nou an grandisan, donk kounye a nou vin gran, nou vin gen tèlman responsabilite ke pafwa nou menm bliye pasyon sa yo tou. Men, jodi a m la pou m di w, pa twò fin bliye pasyon yo, paske pafwa, pasyon sa yo ke nou te genyen lè n te piti an yo, se yo menm ki, petèt si nou pran tan pou nou pofine yo, pou nou travay sou yo, pou nou al dekouvri yo, nou ka tou dekouvri tèt nou tou. Ok? Donk, jounen jodi a, pandan ke nou granmoun, pa sèlman pèdi tan w nan konprann aspè granmoun nan kote ke, a, m fè sa m vle, m fè sa m pito. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kounye a la, ann panse tou, kijan w ka fè pou ke w rann eksperyans granmoun sa yon ti jan pi enteresan? Èske gen yon pasyon ke w pataje, ke w ta renmen kounye a al eksplore l? Kisa w panse ke w te toujou renmen fè lè w te timoun ke jounen jodi a, si yo pa t dakò ansanm avèk ou lè w t ap grandi, men ke jounen jodi a ou gen kapasite, ou gen resous, ou gen mwayen pou envesti ladan? Lè nou piti, nou gen kiryozite sa a ki ine lakay nou. Nou fèt avèk tout kiryozite. N ap antre ti dwèt nou nan vantilatè an pandan ke l ap vire, n ap antre dwèt nou nan recho, nan chabon, dife, etsetera. Tout sa yo se pa kiryozite, paske nou poko konnen sa yo ye vrèman. Nou poko konnen sa k rele boule, sa k pran nan kouran, etsetera. Donk, nou fè de seri de ti eksperyans jiskaske nou konnen kisa yo ye. Menm jan tou avèk menm pasyon sa yo. Nou te santi yo, nou te vle eksplore yo, men petèt ke alepòk, swa pa t gen mwayen pou sa, swa ke paran nou pa t pataje vizyon sa, ki vin fè ke nou pa t vrèman ka ale a la découverte de pasyon sa yo. Men ki trè diferan jounen jodi a, paske si nou granmoun, nou ka fè sa nou vle, sa n pito. Pa gen moun ki ka di w non. Pa gen moun ki ka di w pa ka danse balè, pa gen moun ki ka di w pa ka danse fòlklò, pa gen moun ki ka di w pa ka al nan salsa, bachata, tankou jan yo te di m nan tou. Donk, jounen jodi a, ou gen kapasite sa pou ke ou eseye. Enskri tèt ou. Èske w konn naje? Èske w pa ta renmen konn naje? Ou pa t janm panse a naje? À la fin de la journée, granmoun vle di sa l vle di an. Wi, le loyer doit être payé à la fin du mois. Inévitablement. Lòt bil yo tou gen pou yo peye. Il faut aller travailler. Bien sûr, paske kòman w pral fè viv pou subvenir à besoin yo, et cetera. Men, granmoun pa sèlman vle di sa. Granmoun vle di tou ke w gen kapasite sa pou kounye a, pou rankontre tèt ou. Paske gen tèlman enfòmasyon ke yo ban nou, gen tèlman enfòmasyon tou ke yo retire nan men nou, gen pasyon nou yo tou ke anpil fwa yo refoule lakay nou, ke jounen jodi a, nou ka chita, nou rale timoun sa ke n te ye a, nou di, kisa w te renmen? Ou te renmen brikolaj? Ou te renmen kraze ti machin yo, demonte yo, epi gade sa k ladan yo? A yon moman done, ou te vrèman renmen fè manje, ou te vle vin yon kwizinye, ou te vle vin yon patisye, patisyè, etsetera. Donk la kounye a, nou genyen plis espas e mwens moun ki nan zòrèy nou ki pou di nou non, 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 tu ne peux pas, tu ne peux pas, tu ne peux pas, pou nou ka kounye a envesti nan tèt nou, nan pasyon ke nou te yon fwa, yon jou pataje pandan n ap grandi, pandan n te timoun. E la, nou pa gen paran ki pou di nou, m pa gen lajan pou m voye w ale nan kou sa. Ou ka enskri tèt ou kounye a tou. Donk, gon chans, gon posibilite pou ke w ale a la rankont de moun sa ke w ye a. Ok? Donk, reflechi sou sa, epi fè m konnen sa n panse.